Zanmi mwen yo, mwen vini avèk videyo sa a pou m moutre nou kòman pou nou itilize vèb ser la oubyen vèb être. Los usos del verbo ser, la nacionalidad y el origen, para expresar una cualidad innata o permanente del sujeto, propiedad material, profesión, religión o partido político, destino, la hora y la fecha, expresiones impersonales. Por lo general, se usa el verbo ser con los adjetivos pobre, rico, joven, viejo, feliz. Kounya nou pral wè, e sa se pou vèb ser la, kounya nou pral wè pou vèb estar la. Vèb estar la li menm, ou pral konprann ti diferans yo tou piti. Ok, ou pral wè ki diferans ki genyen nan vèb ser la e ki diferans ki genyen nan vèb estar la. Los usos del verbo estar. Cuando la cualidad o el estado es el resultado de un cambio o de una acción anterior. Ubicación, lugar donde algo está situado. Fíjese en el uso de la preposición en situación temporal para expresar una percepción o una opinión personal. M gentan fè premye pati an ki se ser, sa se dezyèm pati an ki se estar. Pa bliye toulède se menm yo ye nan lang fransè a oubyen nan lang kreyòl la. Se menm yo ye ki se vèb être, mwen, oubyen je suis. Kounya nou pral wè egzanp yo. Egzanp yo se yo menm ki plis enpòtan. Avèk de egzanp yo, n ap ka konnen diferans yo pi byen toujou. Nou pral jwenn vèb ser e estar. N ape kòmanse avèk vèb ser ki se premye pati a. Ok, vèb ser, ser, calidad permanente o innata. Descripción. Descripción. Yo soy alto y delgado. La mesa es de madera. Ocupación. Sofía es ingeniera. Características. Carlos es tímido. Por tiempo. Hoy es viernes. Son las 2:30. La cena es el 11 de enero. Origen. Rebeca es de Madrid. Luis es chileno. Relaciones. Lucas y yo somos amigos. Kounya nou pral wè pou estar la kounya. Estado o sentimiento pasajero. Posición. Ella está sentada. Lima está en Perú. Localización. Estoy en Belén. Enrique está en casa. Acción. Teresa está cocinando. Condición o estado momentáneo. Mi madre está enferma. El té está caliente. Emoción. Clara está contenta. Clara está contenta. Men diferans ki genyen antre vèb sel e estar. Oke zanmi mwen yo, mèsi pou konpreyansyon nou. N ap wè yon lòt fwa.